Ou wè foto an, m konnen w prèske met drapo ameriken an sou do w, men m ap mande w pou toujou kenbe Ayiti nan kè w. And jodi an, avan nou kòmanse, mwen vle mande w on ti favè, silteplè, si ke ou jwenn benefis nan videyo sa yo, m ap mande w pou abòne avèk chèn YouTube Titimbo Podcast lan. So, w ap pase sou YouTube lan, w ap klik sou ti bouton subscribe lan, and menm si w pa gade videyo an, m ap apresye si w omwen abòne sou chèn nan. Premye kesyon pou jodi an, se, what is one right or freedom from the First Amendment? So, y ap mande w ki dwa premye amannman an ba ou menm kòm on sitizen, on sitwayen Etazini. So, yo ba w anpil dwa, ou ka chwazi sa ou renmen plis lan, and w a kenbe l nan tèt ou. Men li ba w dwa pou w pale, pou w di sa w vle. Li ba w dwa pou w sèvi nenpòt relijyon ke w vle. Li ba w dwa pou ansanm. Sa vle di si w vle fè manifestasyon, ou ka fè sa, si w gen yon pwoblèm avèk Leta. Li ba w dwa pou jounalis ka rapòte laverite, pou yo pa pè pèsekisyon. And li ba w dwa pou w pote kont bay Leta si w gen yon pwoblèm avèk Leta. So, depi w tande y ap mande w de First Amendment, sa vle di premye amannman w, premye dwa w, se dwa bouch ou, dwa relijyon w, dwa pou fè manifestasyon avèk dwa jounal. Dezyèm kesyon jodi an, se, what are the two parts of the US Congress? Sa vle di, ki pati ki fè US Congress? Gen de pati. Premye pati an se Senat lan, dezyèm nan se Chanm de Reprezantasyon. So, nan Senat lan, ou konnen chak eta gen de senatè ki ale pou y al sèvi nou nan building Capitol ke ou wè an. Building Capitol sa a, li nan Washington DC, ki kapital Etazini. And se la senatè yo ale pou yo konkli biznis pou eta w, ok? So, depi yo mande w, what are the two parts, de pati of the US Congress? Fò w konnen pou gen kongrè an, fò gen Senat lan avèk Chanm de Reprezantasyon yo. Name one branch or part of the government. Y ap mande w nonmen on branch oubyen on pati nan Leta. So, sa k pi fasil lan, se prezidan. So, ou ka kenbe sa nan tèt ou, paske ou pa ka gen yon Leta san prezidan. Fò w gen kongrè, ou pa ka gen yon Leta san ou pa gen kongrè. Fò w genyen jidisyè, and ankò fò w gen court. So, lè y ap mande w on branch de Leta or one branch or part of the government, reponn prezidan oubyen kongrè oubyen sa k fasil pou sonje an. What are the two major political parties of the United States? So, lè w tande political party, sa vle di se pati politik. Kisa k de pati politik? So, ou ka wè, mwen mete Joe Biden kòm prezidan, kòm demokrat, and mwen mete Trump, ki ansyen prezidan, kòm repibliken. So, lè yo mande w sa, fò w bay toulède, demokrat avèk repibliken. So, m konnen Ayisyen renmen swiv politik, so m kwè sijè sa yo ap trè fasil pou ka kenbe nan tèt ou. Sa se dènye kesyon nan 20 kesyon pou moun ki gen plis ke 65 an an. Yo gen yon tès ki senplifye pou yo. So, si w renmen kesyon yo, si w renmen jan m prezante yo, peze bouton like lan pou ka ankouraje m. And m pral travay sou egzamen an. N a pale tousuit. Mèsi.